Hello, hello guys, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. Jodi an, sa nou pral prepare se yon lantiy. Mwen pa konnen si nou abitye prepare lantiy konsa, tankou pou n mete joumou, pou n mete lòt bagay ladan. Men se sa nou pral fè. Lantiy lan li menm, nou konnen se yon grenn ki chaje ansanm avèk vitamin, ki gen anpil fè, li bon pou sante nou e li ede nou pou nou kapab byen nouri tèt nou. La mwen genyen seleri, mwen retire tout fil ki ladan, e mwen genyen pwavon, mwen genyen joumou, mwen genyen lay, e se tout sa yo nou pral mete pou nou kapab toufe lantiy nou an. Kisa mwen pral fè? Mwen pral mete lantiy lan nan yon bonm. E answit, mwen lave li, byen lave, e mwen ajoute dlo ladan. Kounye a mwen pral mete engredyan ke mwen pral mete ladan yo pou li kapab toufe. Ok guys. Lantiy pa pran anpil tan pou kuit, e 20 minit sifi pou nou kuit yon lantiy. Aprè mwen fin toufe li, la li gentan prè. Kisa mwen pral fè? Mwen pral blende joumou yo, seleri, tout sa ke mwen te mete ladan ki nou wè yo. Se sa mwen pral fè. Mwen pap blende lantiy lan, m ap kite l konsa. E gen moun ki blende l, men mwen menm, mwen pa renmen lè l blende. Mwen plis renmen lè l rete konsa. Tout pandan n ap kontinye, guys, mwen vle pran yon ti tan pou m kapab remèsye nou chak grenn ki toujou ap sipòte chanèl la. Mwen vrèman apresye sa. Mèsi paske nou toujou ban m yon ti tan nan tan nou pou nou kapab gade videyo yo e pataje yo ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou. Sa vrèman fè m plezi, guys. Nou pa imajine. Mèsi anpil. Kounye a, mwen pral ajoute kondiman ke m te prepare. La, mwen genyen pèsi sèch, mwen genyen origan, mwen genyen safran, nou kapab konnen l sou non timerik oubyen kourkouma. E mwen genyen sèl, mwen genyen yon bout magi. Magi a pa yon obligasyon, nou gen dwa pa mete magi ladan, guys. Mwen te jis vle ajoute magi an, mwen ajoute l. Men san magi, li toujou gen bon gou, guys. Ok, la mwen ajoute kondiman yo. E mwen pral melanje tout jiskaske yo fonn. Epi mwen pral kite l fè yon ti bouyi tou piti, paske la li gentan sanse bon. Mwen pral jis kite l pou lòt sa m sot ajoute yo, yo kapab kuit. M ap kite l fè 10 minit ankò, apre sa li prè. Kounye a, m ap pataje ansanm avèk nou sa mwen pral akonpanye lantiy lan ansanm avè yo a, guys. Se yon mori mwen pral prepare. Mwen pa vrèman gen eksplikasyon sou li, piske lide an se te pataje fason ke mwen prepare lantiy. Donk, si nou ta renmen konnen fason ke m prepare resèt sa, kisa mwen mete ladan, e pa bliye fè m konn sa nan yon kòmantè, e konsa m ap prepare yon lòt videyo pou nou, pou m moutre nou fason ke mwen fè l ansanm avèk tout sa mwen itilize pou mori nou an. Ok, guys. Nou sanse fini. Mwen pral akonpanye li ansanm avèk yon ti diri blan, sòs mori e avèk yon ti salad ke m te prepare. Mwen pral moutre nou li talè konsa. Se premye fwa mwen fè salad la konsa e guys, li te vrèman gou. E se la ke nou rive nan fen videyo an. Si w te renmen ti videyo sa, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, e tanpri guys, abone ansanm avèk chanèl lan e aktive bouton. notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!